Mesdames et messieurs, bonsoir. Aujourd'hui, c'est bien le jour J. Je suis Édouard Laventure Ernest Moloscott. Sur la table de contrôle, c'est bien notre collaborateur Abner Gelin, dit Abner J. C'est bien le 18 décembre 2019. Anpil enfòmasyon ap domine aktyalite a, jan ke m siyale l, mwen di a oditè yo le jour J, se byen impeach prezidan ameriken an, mesye Donald Trump. Pati demokrat la reyini dè parlemantè repibliken ke demokrat, anpil kesyon ap poze. Nan moman n ap pale a la, se sispens total. Kote ke nòmalman nan enfòmasyon ki tonbe, se ke yo ta akize prezidan, se ke li nan, se l ap abize pouvwa la nan peyi a, epi yon mank de respè a pèp ameriken an. E sa ki pli dwòl, gen de jèn parlemantè ki deklare ke se yon egzanp ki pou trase, paske jan ke reyaksyon prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, ebyen, yo twouve ke li nòmal pou yo impeach li. Repibliken yo, yo menm tou de kote pa yo, di non, se pa nòmal, paske pa gen anyen ke prezidan an fè la a pou ke yo ta impeach li. Ce sont des républicains k ap pale konsa. Men de kote demokrat yo, yo di ke se sèten, nòmalman, yo ta oblije kontinye, e se pa senp impeach prezidan an, men se retire l sou pouvwa nèt. Sispens nan tout kwen. Se sa k ap pale jodi a la, isi Ozetazini, menm atravè lemond. E jodi a, sa ki vin pli dwòl, se ke prezidan an, li pa t atann ke bagay la ta pral pran serye konsa. Li twouve ke li entre le clou et le marteau. E gen dè enfòmasyon ki soti kote ke yo mande vrèman fin impeach prezidan an, 1, yo rekonèt ke li gen dwa pa ka pèdi pouvwa a paske repibliken an majorite. Men sa k plis sal e ki koz ke prezidan an vekse, prezidan Donald Trump, se paske sa pral rete yon dosye, yon dosye pou lavi. Paske lè w se yon prezidan ke yo impeach, impeach la ki sa l reprezante? Li montre w ke se yon prezidan, 1, ki pa serye, 2, yon prezidan ki li menm ki fè sa k pa sa, 3, ki vyole konstitisyon peyi a, 4, se yon prezidan ke yo pa ka trust li. Ebyen, prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, li gen prèske tout kalifikasyon sa yo ke yo bay sou do l. Prezidan an vin santi ke l konsène paske le prezidan Donald Trump pa t atann ke yo ta pral imilye l konsa e tout sa k pase yo la a, li pase devan lemond, kote ke televizyon a lechèl nasyonal e entènasyonal ap gade an dirèk kòman y ap depoze pou prezidan ameriken an, mesye Donald Trump. Prezidan ameriken an, youn nan bagay ke n ap di a oditè yo jodi a, se paske li rantre nan pèsonalite Madam Pelosi. Nou ka konprann ke Madam Pelosi, se li k reprezante chanm bas la, kote ke youn nan deklarasyon ke prezidan ameriken an fè, mesye Donald Trump, li di gade figi madanm nan non, li lèd, li enferyè, e ou kapab konprann ki kè ke madanm sa a genyen. Li pa fè anyen serye. Epi prezidan an kontinye pou l di, m ap di a tout pèp ameriken an, nou wè jan n ap gade madanm nan la a, Madam Pelosi, pale l ap pale la a, e si l pale pi fò, fo dan l gen nan bouch li a l ap soti. Ou ka konprann. On prezidan de la République des États-Unis d'Amérique, qui est le président Donald Trump, deklare ke Madam Pelosi se yon fo dan ke l genyen. Pandan se tan, fo dan an pa dezonè. Epi, Prezidan Trump ki sa l genyen? Se yon fo dan ke l genyen wi. Lè l ap pale, l ap pale sere wi. Men jodi a la, l rete piblikman pou l di men madanm ki k ap travay pou impeach mwen an, wi. Menm pale l pa ka pale fò. Madam Pelosi pran lapawòl pou l di, Donald Trump s on moun fou, s on moun ki pèdi tèt li. M pa ka bay enpòtans a sa l ap di. Men, m ap ba l on leson pou lavi. E m mande a pati demokrat la pou ke vòt sa pou l fèt ak fòs pou n montre Donald Trump li pa odsi de la lwa. Donald Trump s on piti ke l ye devan m. La deklarasyon fèt pa Madam Pelosi. Pandansetan, n ape di ke genyen de repibliken ki rejwenn Pati Demokrat la. Se etonan. Jodi a, gen yon repibliken ki chita, li di mwen menm, mwen kondane Donald Trump. E si genyen pou m vote, m ap vote kontre Donald Trump. Se pou n di a oditè yo, dosye a pa dous pou prezidan ameriken an Donald Trump. Yè nan New York, te gen gwo manifestasyon ki t ap fèt avèk pankat an men k ap mande impeach prezidan an. Se pa sèl nan New York non, nan plizyè eta isi Ozetazini Damerik. Yo di ke yo sipòte impeach prezidan. Yè osi, yon gwoup fransè pran lari pou yo mande impeach prezidan ameriken an. Poukisa Lafrans entèfere nan dosye a kounye a la a? Ebyen, Fransè yo deklare ke prezidan ameriken an, Mesye Donald Trump, t ap fè yo lalwa. Kote ke prezidan ameriken an te mande pou yo ogmante taks sur le plan commercial, rapò ki genyen antre Lafrans e Lèzetazini Damerik. Prezidan Donald Trump te egzije nou, nou deside pou ke taks la ogmante. Pandansetan, le prezidan Emmanuel Macron di ke si Donald Trump parèt a yon dekrè pou ogmante taks la, ebyen nou menm n ap ogmante l 3 fwa plis. N ape di a oditè yo ke Lafrans kanpe anfas Lèzetazini kounye a la a, spesyalman contre le prezidan Donald J. Trump. Prezidan ris la, Mesye Vladimir Putin, fè konnen jodi a ke l apresye Madam Pelosi, yon dam ki gen kran, e Prezidan Vladimir Putin di, si l ta gen yon jou pou l ta travèse vin fè yon vizit Ozetazini Damerik, li t ap mande pou l wè cette dame ke yo rele la dame de fer, ki è Madam Pelosi, ebyen, pou l ta wè madanm nan, pou l prese l lamen, pou l di l ke vous êtes une femme. Deklarasyon fèt par le président russe, Mesye Vladimir Poutine. N ape kontinye pou nou di ke nan Siri, gen plis ke 14 moun ki pèdi lavi yo nan yon afwontman ki te genyen antre des terroristes e lòt mesye ki yo menm ki opoze a gouvèneman siryen an. Le prezidan Bashar el-Assad fè konnen se bravo n ap bat paske le prezidan ameriken mesye Donald Trump awogans misye a rive twò lwen. Gen de deklarasyon ke Donald Trump ap fè, ce sont des déclarations ki pa gen sans. Daprè prezidan Siri a, mesye Bashar el-Assad, li di ke jan l wè bagay la la, gon zo k ka koke nan gòj prezidan ameriken an, mesye Donald Trump. Prezidan an vin pa ka dòmi, l ap reflechi, epi laprès entènasyonal yo soti pou yo bòykote le prezidan ameriken mesye Donald J. Trump. Genyen lòt enfòmasyon nou oblije pataje a oditè les grands dossiers de l'actualité yo. N ap retonbe la a nan Chili. De kote otorite chilyen yo, yo mande a popilasyon an pou ke gon lapè renye, gon trèv ki pou ta fèt pou Christmas la. Yo pa ka konprann ke moun yo ap kontinye brile machin, fè manifestasyon nan lari, kote ke gouvèneman an pa gen kontwòl sitiyasyon an. Prezidan mande a lame chilyèn nan pou yo rantre nan baz yo, paske li pa vle mesye anplwaye lafòs, menm jan nou raple nou an septanm, se te yon gwo moman kote ke sou Augusto Pinochet, se dè milye de moun ki te pèdi lavi yo, ke lame a te sakrifye e tire sou yo. Aktyèl prezidan peyi Chili a, li anonse ke bagay sa yo p ap ka repete ankò. Du kote de prezidan Brezil la, li anonse ke peyi l nan yon moman difisil. Li di wi, m posede dè milyon de dola. Mwen menm, mwen vin milyonè. Kòb pa m nan, m ap kenbe l e m pral travay a pèp la nan lòt kòb ke k ap soti de leta peyi Brezil la. Prezidan peyi Brezil la di ke li pa kontan avèk prezidan franse a, mesye Emmanuel Macron. Li di ke Emmanuel Macron awogan. Li di ke n ap di Donald Trump awogan. Jan nou wè ke Emmanuel Macron ap pale avèk dousè a, misye frekan, e nou menm nou pral aranje nou. Paske nou te poze de kesyon sou pwoblèm klima, kòman bagay yo ye. Ebyen, prezidan franse a te rive nan yon faz li te vle antre nan pèsonalite m an kalite de prezidan Brezil. Ebyen, m ap pwomèt a prezidan franse a, aranje l, m ap voye mesaj ba li, e l ap gen pou l wè ke se mwen menm ki voye l ba li. Gen plizyè lòt peyi la a ki an difikilte e k ap tann ke Lèzetazini reponn a yo menm. Youn nan peyi ke le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, konsène de li menm, se Liran. Otorite iranyen yo anonse, nou pa rete avèk Donald Trump. Donald Trump deklare menm entènèt lakay nou, nou koupe. Men, si m se prezidan peyi a, alò, se prezidan peyi Iran an k ap pale. M gen dwa, lè m ap gade manifestasyon k ap fèt et autres, m pase yon semèn, m koupe entènèt la, ki anpeche ke kominikasyon antre soti fèt nan peyi a la. M pral retounen l back. Men fò m pwouve ke m pa vle ke Donald Trump antre nan pwoblèm peyi m. Sa pa enterese l. Nan menm pwen sa, nou konnen ke le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, yo akize l de tout lòt bagay. Sitou, nou konnen ke akoz ke yo pral impeach prezidan an, nan tout deklarasyon ke otorite yo fèt, ke laprès, le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, yo kondane l. Se paske li chwazi pou ke li pran yon lòt prezidan dan yon lòt peyi pou l mande lòt prezidan lòt peyi a pou envestige pou li, pou yon lòt ameriken pou ta ba l yon rapò de fonksyonman ameriken sa a, e ke si l nan koripsyon, pou l transmèt mesaj la a prezidan Donald Trump, e avèk sa, 1, prezidan ap gen kòb nan men l, 2, l ap gen mwayen pou l sipòte l devan lame a, e 3, ebyen l ap anfas Vladimir Putin. Nan sans sa, konstitisyon Etazini an, ebyen, yo kondane ak sa, s on ak de tretriz ke prezidan ameriken an fè, kote ke li envite yon lòt etranje vin fè lalwa nan pwoblèm Lèzetazini Damerik. Se pou sela, parlemantè yo chaje prezidan an, li abize pouvwa leta nan peyi Etazini. Lè yon prezidan fè yon bagay konsa, nan tout peyi serye, 1, prezidan sa a oblije pèdi pouvwa a, 2, li oblije pase yon pakèt tan nan prizon. Nan pwen sa a, se enkyetid sa a ke prezidan an genyen. Se sèten ke tout moun konnen ke le prezidan ameriken, Mesye Donald Trump, yo gen dwa pa impeach pou mete l deyò, men se sèten, impeach la pase de kote demokrat yo. Li gen dwa pa jwenn nonb de vòt pou l ta jwenn pou l pase de kote le Sena, paske se tou lè 2 ki pou vote kont pou jete prezidan. Men si youn vote pou, lòt la vote kont, ebyen, gon balans ki fèt, ebyen yo p ap kapab voye prezidan an ale. Men, dosye ap rete dan listwa ke le prezidan Donald Trump, yo te impeach li. E l p ap bon nan rekòd li. Se la a ke prezidan vin santi ke l vekse de madam Pelosi ki vin lage yon dosye sal sou li paske y ap impeach prezidan ameriken an, mesye Donald Trump. Gen plizyè lòt peyi ki pran pozisyon yo la. Lalmay. Lalmay deklare ke prezidan Donald Trump, misye twò an gran. Chanselye alman di, yon endividi konsa pa ta sipoze prezidan. De kote Langletè, otorite anglè yo di, nou konnen, nou konn prensip la, Donald Trump, li vin twò awogan, se awogansite l ke l ap peye kounye a la a. Angletè deklare, M pa t ap janm rive nan yon pwen pou m al sipòte Donald Trump. Pendant ce temps, le Premier ministre de l'Angleterre, se li menm ke Donald Trump te bay benediksyon ki fè ke misye vin premye minis, men misye di li pa dakò avèk awogansite Donald Trump la. Le prince de Arabie Saoudite anonse, nou menm nou sipòte prezidan Donald Trump e nou espere ke parlemantè yo pa impeach li. De kote Lirak, nou konnen ke te gen yon premye minis ke pèp la mande ke pou l ale. Pa jou, 50, 60 moun pèdi lavi yo. Lame a tire sou popilasyon an. E gen ki deklare prezidan ameriken an responsab an pati. Men kounye a, Irakyen yo anonse yo pral mande prezidan ameriken an Donald Trump pa antre nan dosye yo ankò silvouplè. Pandansetan, Lèzetazini okipe yon pati nan Irak. De kote Afgan yo, yo di ke yo sipoze siyen yon akò avèk prezidan ameriken Donald Trump. Akò la, batay ki t ap fèt yo pou yo ta abese l. Sòlda ameriken ki ann Afganistan yo, yo di ke bagay yo trè danjre. Yo mande a prezidan an, yo pa wè sa y ap fè ann Afganistan. Yo di a prezidan an, si w te ka fè nou antre lakay nou, li t ap enpòtan. De kote Pakistan, otorite pakistanè yo di y ap swiv de trè prè vòt ke y ap bay jodi a la a a prezidan Donald Trump pou impeach li a. Yo di yo menm Pakistanè yo, yo konprann sa k ap pase a e se sa k fè ke yo limite yo avèk Lèzetazini Damerik. De kote premye minis End lan, li anonse ke le prezidan ameriken, mesye Donald Trump, yo pa konn kote l pase pou l vin prezidan. Ebyen, awogans prezidan an, fason l pale, jan l ap trete dosye yo, ou wè se pa yon prezidan ki gen matirite. Pandan tan sa, pou oditè e telespektatè k ape swiv les grands dossiers de l'actualité, le prezidan ameriken Donald Trump ap priye kounye a la. Konbyen Ayisyen ki aksepte pou impeach prezidan? Konbyen Ayisyen ki ta twouve ke impeach la pase, epi prezidan ameriken Donald Trump rive nan yon faz politikman pouvwa li a balanse? Nou konnen ke gen anpil Ayisyen ki repibliken. Gen anpil Ayisyen ki demokrat tou. Devwa, se swiv ansanm avè nou impeachment prezidan. Alò, prezidan an te konnen ke li te au-dessus de la loi. Pa gen moun ki t ap pli wo ke li menm. Men jodi a, Madam Nancy Pelosi pwouve a prezidan Donald Trump ke se li ki chèf la. Nou sur HPM Haitian Public Media pour ce 18 décembre 2019. Sur la table de contrôle, c'est bien Juan Gonzalez, assisté par notre collaborateur Abner Gelin, Diabner G. Nou pral rantre nan aktyalite lokal, spesyalman an Ayiti. Merci et bonsoir. Mesdames et messieurs, bonsoir. Je suis Édouard Laventure Ernest Moloscott pour les grands dossiers de l'actualité. Sur la table de contrôle, c'est bien Juan Gonzalez, assisté par notre collaborateur Abner Gelin, dit Abner G. Jodi a, nòmalman, enfòmasyon ke nou resevwa, popilasyon an nan peyi Dayiti gon ti soulajman tou piti. Yo kòmanse vake a okipasyon yo, yo ta renmen pase yon Krismas an byen, menm lè yo nan fè nwa, menm lè yo gon Nwèl nan grangou e nan mizè, men sa k sèten pou yo, yo pa ta renmen tande bal ap chante nan zòrèy yo. Pou oditè e telespektatè k ape swiv la jodi a, popilasyon konsène, gen de jèn ki nan moman sa a, yo kòmanse di sètase. Lekòl kote ke yo sot pase 3 mwa la a, pa ka al lekòl, fèmen lakay, gon konstatasyon ki fèt, se ke se jèn, akoz ke yo al lekòl san inifòm, yo retwouve anpil jèn, lè y ale lekòl, kòm yo pa gen inifòm, yo twouve yo dan dè bodèl, dan dè zotèl, ebyen yo menm pa rete lekòl la. Yon sitiyasyon ki krisyal. E nou ta mande a otorite nou yo ann Ayiti pou yo ta rezoud sa. Pandansetan, n ape pwofite vrèman anonse a oditè yo yon lòt enfòmasyon ki konsène Ayisyen. N ape tonbe sou zòn Bèlglèd. Yon dam ki gen mari l e ke yo ansanm, men prèske chak jou gon altèkasyon. Ankèt t ap mennen e nou t ap swiv sitiyasyon an. Sa pase nan Bèlglèd. Fi a genyen 3 timoun a mesye a. Yo pa dòmi nan menm kabann, yo separe yo, men timoun yo nan kay la. Mesye a toujou renmen madanm ni. E fi a li menm te rive nan yon faz kote ke li te vle viv a mari a. Gon tyès pèsòn, lè nou pale de yon tyès pèsòn, yon lòt eleman ki vin rantre nan fwaye a. E lè misye antre, kisa misye fè? Misye di dam nan, sèl fason pou kapab, mwen menm de kote pa m, pou kapab gaye kè m, pou ke mwen menm, mwen ret avè w, paske 1, mari w la ki nan kay la l ban m pwoblèm, ebyen, w ap tiye misye. Kisa k rive? Fi a leve yon bon maten nan semèn nan la, li pandan mesye a kouche, lòt endividi a, Li pran tèt dam nan. Li di dam nan, mwen mande w pou fè sa. Epi, dam nan pèdi tèt li. Avèk kouto ke l genyen an pandan mesye a kouche sou kabann li, paske yo kouche separe, ebyen fi a dyage misye avèk kouto, san ke l pa t atann. Nèg la fè w fè sa pou tiye mari w. Epi, men kounye a la a, ou fèmen nan prizon, mesye a li menm, li nan mòg. Se pou nou di a chak paran, a chak moun ki yo menm k ap viv nan yon fwaye, reflechi 10 000 fwa. Ke w mari, ke w madanm, pou ke lè yon tyès pèsòn vin nan fwaye a, pou timoun yo poze tèt nou kesyon. Èske nou kapab kite vi a fini pou sa? Paske tyès pèsòn an li menm, li ka wè se enterè l li wè. Èske l ap toujou renmen w? Si l di w tiye mari a, li vle ke li di w l ap pral viv avè w, èske l pral viv avè w vre? Se pa vre. E ensidan sa a pase nan Bèlgled e gen plizyè lòt kote la ke n ap etidye, gen dè zankèt k ap mennen, kote ke m gen yon envestigasyon ke m ap mennen, se prèske menm sitiyasyon sa, li diferan, kote ke mesye a vle ofri tout li menm. Pandansetan, epi fi la, lòt mesye ap di l, machè, m ap ba w tout sa w bezwen pou w avè m. Men, misye sou ka fè yon jan avè l. E si misye pa t gen bon matirite, m ap ba nou sa k ap pase la a nan zòn bò isi a, ebyen, gen anpil malè ki ta fèt. E n ap di, youn nan pli gwo pwoblèm sou nan plizyè zòn, sou zòn Palm Beach, gen anpil krim k ap fèt ke n pa ta imajine. Lontan se te Miami, men Palm Beach, kote ke de dam ki prepare yo pou fè de sakrifis e ke si yo gen yon pwoblèm, tèt yo ale, epi yo di fò yo egzekite mesye a. Se sa k ap pale la nan Palm Beach ki un peu dur. E gen plizyè arestasyon ki fèt. E se pou sela n ape di moun yo, pou ane 2020 an pral antre a la a, pou ke 2020 pou yon ane pou fwaye yo. Paske twòp krim ap fèt sou zòn Palm Beach. N a pral retounen ann Ayiti paske l konsène nou Ayisyen, paske sa k ap fèt yo la, se Ayisyen k ap fè yo. N ape raple a oditè yo ke premye janvye pral rive la. Pour ce 24 décembre, anpil moun di, wè pa wè, y ap fete Nwèl. Jan l ye. E popilasyon an nan pwovens yo, moun yo deside pou yo fete Nwèl yo. Nou aprann ke les membres de l'opposition gen yon ekip ki ta deside chita avèk prezidan Jovenel Moïse. Pandan tan sa, nan negosyasyon k ap fèt yo la, Mèt André Michel deklare pou li menm, l ap siveye tout mesye k ap pase anba anba ki pral negosye avèk gouvèneman an. Prezidan an de kote pa l, Mesye Jovenel Moïse, li di ke l ap prepare l pou l avanse. N ap redi l a oditè e telespektatè yo. Tout moun enkyè pou le premye janvye. Le président de la République, Monsieur Jovenel Moïse, asire e rasire tout ekip li a, tèt dwat pou Gonayiv. Prezidan an pral pwononse diskou li le premye janvye 2020 nan Gonayiv sou plas Endepandans lan. Sa ki dwòl, gon kòdon de sekirite ki pral sur plas. Quelques membres de l'opposition anonse y ap prezan sou plas la. E yo pral wè kòman ke le prezidan Jovenel Moïse pral fè diskou sa. Prezidan an rasire l ke l ap la e l ap prezante diskou la. Les membres de l'opposition, yo pran kòm egzanp, prezidan 17 oktòb li pa t la, 18 novanm li pa t la, gen plizyè lòt deplasman prezidan an pa la. Fwa sa a, ebyen, manm opozisyon di yo pral wè. Yo pa di prezidan Jovenel non. Jovenel Moïse, èske l ap ka prezan nan Gonayiv? Nou aprann osi, si yo ta di nou, di ke se Edouard Laventure Ernest Moloscott ki di l. Le président haïtien, Mesye Jovenel Moïse, prè ke l ta tande La, se an poupale ke l te ye avèk konseye l yo e otorite l yo. Li tande ke Youri Latortue di ke l p ap la nan rankont ke prezidan an fè avèk des conseillers et ses représentants au Palais National, li tipe senatè Youri Latortue. Sa vle di ke prezidan Jovenel Moïse prepare l entre la vie et la mort. Li p ap pran defi sa a nan men Youri Latortue. A bon! Mon chèf deta k ap pale kounye a. E senatè Youri Latortue fèm sou desizyon n. Li di ke mwen kenbe mo m. Jovenel Moïse p ap ka antre Gonayiv. Pou oditè e telespektatè k ape swiv yo la, si yo ta di nou, kote nou jwenn enfòmasyon sa a, di ke se Edouard Laventure Hermès ki ba nou l. Les Jeunes de Raboteau, kote ke le sénateur Youri Latortue soti a. Jèn sa yo prepare tous les moyens pou anpeche ke le président Jovenel Moïse pa fè diskou la sou plas Dam Gonayiv la nan moman premye janvye a. Senatè Youri Latortue, li soti nan Raboto. Kisa k pral pase le premye janvye 2020? Raboto, se pa yon ti kote. Pou oditè k ape swiv la la. Nan moman m ap pale avè nou an, mwen rantre Raboto an plizyè repriz. Mwen menm Mòlòskòt. 2. Mwen dòmi Raboto. Mwen manje Raboto. Se pa yon moun k ap pale ki pa konn sa l ap di a. M s on nèg, gen yon madanm nan Raboto, chak 2 zè, 3 zè di maten, se lè sa nou manje, li fè diri a sòs pwa blan pou al manje. Se a lè sa moun manje. M ape di a oditè yo, jèn gason Raboto, yo pa jwe. Ni se pa pou fè pè non a prezidan an. Pou prezidan an rantre Gonayiv fò l kòrèk. 2. M al Gonayiv an plizyè repriz paske Kiben m rankontre l plizyè fwa. Frè Kiben an, m te rankontre l plizyè fwa pou oditè k ape swiv la la. Dènye fwa mwen wè Kiben, se avan l mouri. Paske te gen yon konminezon kontre li, yo pyeje misye, yo lage l sou mòn Senmak, e lè ke mwen te gen chans al gade misye, lè yo fin asasine li a, y al lage l sou mòn Senmak la, m raple m lè m ap gade misye, yo pete de zye Kiben, yo retire l, yo fwa misye, yo retire fwa a, rès kò a, yo lage l nan yon kwen. Lòt etap ke mwen viv an Ayiti, Gonayiv pa gen jwèt. Lè pou antre Gonayiv, pou antre Gonayiv, antre a bèl. Men soti a pa fasil. Mwen raple m an 2004, avan menm 2004, gen de moun ki mouri. Gen de zòm ke yo te voye soti a Pòtoprens al batay Gonayiv, yo pa retounen. Gen bagay ke n pa konnen pou listwa. Gen sa k rele w soup moun. Petèt on lè m a pale nou de sa. Sa vle di ke Ale Gonaïves le 1er janvier. Nou pa la paske prezidan an genyen tout fòs avè l. Li genyen lame, li gen lapolis, li genyen sèvis sekrè avè l. Li gen tout kò sa yo avè l k ap ankadre l. Men m ap di prezidan an, antre Gonayiv, li fasil. Soti a ka difisil, prezidan. Jodi a se 18 desanm 2019. Se Mòlòskòt ki di w sa. M pa gen pwoblèm non. Ou min pou Gonayiv le premye janvye. Prezidan, ou kapab petèt gen de moman ou pa viv. Ou konn sa k pral fè m plezi? Se debakman w Gonayiv. Ou parèt sou plas la, epi m ap gade, mwen an dirèk la, Le discours du président haïtien, Monsieur Jovenel Moïse, en direct depuis Gonaïves, le discours d'ouverture, 1er janvier 2020. Prezidan, m ap bat bravo pou ou. M ap bat bravo pou ou paske m konn kote ke w ap rive. Prezidan, m ap swete w bòn chans. Men rekonèt, gen youn nan moun Gonayiv ki di w ke, ki di ke ou p ap ka antre Gonayiv. Li rele Youri Latortue. Konnen ke w gen yon fas, yon moun ki anfas ou jodi a la. Li rele Youri Latortue. Kòman w pral fè pou konbat Youri Latortue? Paske li di ke ou pa ka antre Gonayiv. Entre les deux, entre le président Jovenel Moïse et Youri Latortue, Kiyès ki pral gen rezon? Men an atandan, nou genyen Don Kato, le sénateur Don Kato ki fè yon deklarasyon ki t ap pale de represyon. Nou gen kolaboratè nou Reginald Edouard ki te gen chans t ap swiv la déclaration de Don Kato. Jodi a, tout moun konnen batay la se kisa l ye. Jan nou toujou di l, jan nou toujou di l, gen moun ki pa vle di l, men nou menm nou toujou pran letan pou n di se 2 kan l ye. Se 2 kan. Se on kan mafya vòlè kasèt ponyèt, epi ou jwenn pèp la on lòt kote li menm k ap batay, k ap fè rezistans. Jodi a fòk Jovenel Moïse konnen nou gen fòs pou n goumen, nou gen enèji pou n goumen, nou gen nanm pou n goumen. E plis batay la ap pi long, yo ka panse se yon move bagay yo fè lefètke batay la jodi a l pi long. Li ba nou posiblite kounye a pou n detekte trèt yo. Plis batay la ap pran jou, nou menm n ap detekte yon seri de trèt, ni trèt lokal, ni trèt ki di yo se zanmi Ayiti, e jodi a nou vin wè yo pa zanmi Ayiti vre, yo se zanmi phtk, yo se zanmi pèsonèl Jovenel Moïse ki nan Agritrans, ki nan Dèmalòg, ki nan tout aktivite sa yo, louch sa yo avèk Jovenel. Jodi a, depatman Lwès la espesyalman se kote militan pa konn kisa pou yo fè ankò, men yo toujou kanpe y ap goumen. Lè w gade, yo kòmanse baz, yo kòmanse Lasalin, yo fè masak. Yo pase Kafou Fèy, yo fè masak. Yo y al baz 47, yo fè masak. Yo ale Kafou Marasa, yo fè masak. Yo pase Akayè, yo touye moun. Yo pase Wout Frè, yo touye moun. Yo pase Tòsèl, yo touye moun. Yo pase Channmas, yo kraze zo ti mesye yo. Sa vle di, moun sa yo, yo panse se menm sa anpil moun ki te la avan nou, batay yo te fè yo, yo vle pase batay sa yo anba pye, yo vle retounen avèk diktati anndan peyi an. Se sa. Alors, c'est le sénateur Don Kato, ebyen, ki deklare ke se la dictature k ap etabli la. Alò, pou oditè e telespektatè k ap swiv les grands dossiers de l'actualité, n ap di w ke n ap swiv dosye yo a la minute. Nou pwomèt a oditè e telespektatè k ap swiv nou la, rete branche sur HPM. Sache qu'aujourd'hui, c'est bien le 18 décembre 2019. Sur la table de contrôle, c'est bien Juan Gonzalez, assisté par notre collaborateur Abner, je l'ai dit, Abner G. N ap di a oditè yo, dimanch aprèmidi, comme d'habitude, notre collaborateur Abner Gelin pral gon émisyon spesyal. Rete branche sur HPM, n ap genyen pou n pote plis enfòmasyon pou nou. À demain soir sur votre chaîne de télévision HPM et Haitian Public Media. Bonsoir.